Bonswa, bonswa tout moun, se avoka Rolandi Joseph Waldorf, epi m jwenn anpil kesyon sou sa jodi a, so m ap reponn li byen vit pou nou. Frè sa di, bonswa bèl madanm, bonswa, bonswa, kòman w ye? Gras a Dye m byen. Èske pwogram nan kanpe? Silvouplè, fè m konnen. Pwogram Biden lan, nou vle konnen èske pwogram lan kanpe jodi out dezyèm 2024. Repons la se non. Non, pwogram lan pa kanpe. Men sa ki rive pwogram lan pou le moman, DHS Ozetazini mete yon poz sou pwogram lan paske yo wè gen anpil fwod nan pwogram lan. Byen vit, pwogram lan gen de pati ladan. Premye pati a se moun Ozetazini an ki dwe fil pou ou, yo rele sponsor a. Pati sa pa gen poz sou li. Sa vle di, si ke ou menm ou Ozetazini, ou toujou gen moun ou Ayiti, ou vle fil pou yo, fil aplikasyon pou yo, san pwoblèm, pa gen yon pòz nan pati sa. Kounye a, dezyèm pati a, se lè premye pati a, sponsor a fin apwouve, kounye a DHS ap apwouve moun ki Ayiti a, moun k ap benefis la. Lè ke yo kòmanse nan dezyèm pati a, fòk moun sa jwenn yon otorizasyon pou yo vwayaje isit. Se pati sa gouvènman Ozetazini mete yon poz sou li. Sa vle di pati lè ke Ozetazini ap apwouve otorizasyon pou ke w vwayaje a, se pati sa ke yo mete yon poz sou li. Pòz la, sa pa vle di ke yo fèmen ou kanpe pwogram lan. Sa vle di gen kèk bagay ke yo wè, fwod, ki andedan pwogram lan e yo vle etwaye l pou ke yo pa kite moun ki genyen fwod sou aplikasyon yo antre Ozetazini. Kou ke Ozetazini fini avèk envestigasyon fwod nan pati sa, kounye a y ap repran pwogram lan ankò pou tout moun ki te deja andedan pwogram lan. Si ke w gen yon aplikasyon Biden andedan gouvènman an epi w konnen tout bagay ou te fil byen, san manti, se yon sponsor ke w te rekonèt, fanmi w, zanmi w ki fil pou ou, then ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm, just pran pasyans pou ke DHS rekòmanse travay pou yo ka bay approval, pou yo ka bay otorizasyon pou vwayaje a. Epi si ke ou menm ou isit Ozetazini epi ou gen yon moun Ayiti, yon moun pa w ke ou vle sponsor yo, silvouplè ou mèt sponsor yo alèz paske USCIS toujou ap aksepte aplikasyon. So fil pou yo epi mete tout enfòmasyon laverite sou fòm aplikasyon an. Epi si ke ou menm ou Ayiti epi ou pa gen moun ki ka fil pou ou, silvouplè pa gaspiye kòb ou voye l bay yon moun sou entènèt la k ap di ke y ap fil pou ou, yo ka fil pou ou, yo ka sponsor ou. Se kalite moun sa yo ki mete pwogram lan nan pwoblèm li ye jodi a. Si ke nou gen plis kesyon sou sa, silvouplè, ou mèt mande m rele biwo a, nimewo telefòn lan anlè la. Ankò yon fwa, se avoka Rolandi Joseph Adolphe e pase yon bòn bòn nwit. Ciao.